Mezanmi, nou pa konn kòman e konbyen m kontan pou m avèk 3 bèl medam sa yo nan lakou El Rancho pou tou nèf Roody Roodboy. Medam, kòman nou ye? N anfòm, n anfòm. N anfòm. Nou la, nou la. Nou trankil. Nou trankil. Bon, kòman nou santi nou paske, bon, m ap oze mande nou, mande nou nou menm, kòman nou santi nou paske mwen menm mwen kontan. E nou menm? Nou tout kontan menm lè ke n ap viv nan yon peyi ki si difisil, nou konnen konparativman a konjonkti peyi a, men nou la, nou ap fè efò e, m panse lòt medam yo ap ajoute. Sa n ap ajoute a? Bon, mwen menm mwen kontan paske mwen wè lajenès an swa. Depi se lajenès k ap sòti yon pwodui, m ap toujou la pou m kore l paske nan tan difisil sa pou wè yon jèn gason mete tout sa l genyen pou l sòti yon pwodui konsa, kwè m si w vle, sa se a felisite. Donk, mwen vini, mwen vin sipòte Roody. Mwen menm, se pa kontan m kontan ankò, donk m santi m depase kontan paske jan sitiyasyon peyi a ye la, tout moun nan kouri, whatever zòn ou rete a ou pa an sekirite, timoun pa epanye, granmoun pa epanye, pa gon moun ki epanye nan vil la. Donk pou m wè Roody ap fè kalte travay sa a, donk se a felisite, m pa gen mo. Roody, chapo. Chapo. Jodi a, nou deplase vin bay tan nou, li pa fasil pou jwenn moun vin sakrifye tan, paske jan peyi a ye la, nou sakrifye nou, nou vin la. E kòman nou wè Roody Roodboy, an nou di nan 5 an ankò? Bon, li pa gen pou l pwouve l ankò, paske Roody fè tout sa l ta sipoze fè deja, paske si l pa t pwouve l deja, soti dezyèm albòm sa a, e jodi an, donk li di anpil, paske lè w ap gade Fòk Tèt Ou La, son. Petèt gen anpil moun ki pa konnen albòm sa, men mwen menm se youn nan moun ki konn albòm sa byen, tout de premye jiska fen albòm nan, donk se te yon bèl albòm. Lè w pran dezyèm albòm sa ki se tou nèf, lè w gade chak grenn mizik se yon istwa, donk pou mwen menm nan 5 an Roody a petèt li ka pi wo. Se yon prezidan k ap chita nan retrèt li pou tout moun ap onore l. Bon, mwen menm m pa gen pou m, si Roody ta prezidan oubyen whatever sa l ta ye a, pa gen anyen k ap etone m paske l fè tout sa l te sipoze fè deja. E bò kote pa w? De mèm, m pa kwè nou gen pou n poze kesyon pou n ap di nan 5 an kòman nou wè Roody ankò, paske Roody pwouve tèt li deja. Pa kont, m espere anpil bèl bagay pou li nan 5 an. Li deja kouwone, kite l on wa, on wa rete on wa. On wa rete yon wa. Ki pi gwo kritik nou ka bay Roody Roodboy? Bon, yon moun ou renmen, mwen menm, m pa gen kritik pou Roody, paske se yon jèn kòmsi, paske Lè w wè yon moun kòmsi ki soti depi anba k ap monte, kritik yo, kritik yo, tout moun gen kritik. Men mwen menm bò kote pa m, m pa wè kritik yo. Bon mwen menm, m ka di, si m ap pale de kritik, m ka di m felisite Roody paske kòm jèn, dènyèman m t ap fè ti deba sa, kòm yon jèn gason ki te fè yon ti glise, yon ti glise, Se premye fwa mwen viv sa mwen menm antanke fanm, yon jèn gason fè yon ti erè konsa epi pou wè sibitman li eklate konsa nan figi moun. Paske nou konnen yo bare wout li anpil, malgre yo bare wout li, gad sa l akouche ba nou. Donk mwen menm m twouve ke se yon nèg ki grandi kwa. E bò kote pa w? Bò kote pa m, m mèt di ke si se pa t kritik, Roody pa t ap la. E m panse ke 2 medam yo gentan di lèlisansyèl. San kritik, y a pas de Roody. Roody ankò, bravo. Bravo. Men mèsi, mèsi. Èske nou ka di, bon, si se medya, èske nou ka bay non nou pou mwen menm vrèman remèsye nou. M se Mesye Voltaire pou Tòk Tòk TV Show e nou menm? Mwen, mwen se Frenchy Charles, mwen se jounalis UNews, jounalis Haiti Buzz. Non pa m se Farah Bijou, donk m ap travay pou Vant Bèf Info pou le moman. Mwen menm mwen se Mercedes Milien, m gen plizyè chapo. Mwen se grand sè afriken an ki ap fè Afriken BMX. E anplis mwen se jounalis, mwen se jardiniè e m ap travay pou yon medya an liy entènasyonal ki se BBX TV Réseau de Sonny Belle Anfòm, lansyen direktè Télé Ginen. Waw e mwen menm mwen se Petit Voltaire Souffrant di Mesye Voltaire pou Top Top TV Show m te kontan avèk nou. Merci tout le monde kontinye pataje kontinye renmen Top Top TV Show love la pataje.